Bondye beni chak grenn moun maten an, kòman nou ye? Donk, depi nou wè m konsa, konnen m pral nan jèn. Avan ke m ale, m pase bò isi a pou m pale avèk yon moun. E m vin pale avèk yon moun ki pa ka dòmi. M vin pale avèk yon moun k ap kriye san moun pa konnen. M vin pale avèk yon moun ki panse ke l ap mouri nan sa l ye a. M ap di w yon bagay, tout sa k bon pa fasil. Tout sa k bon, ou pa fasil a jwenn sa. Sa w ap tann nan, w ap jwenn li kanmenm. E m ap di w sa, nan sa w ye a, ou kriye plis ke w priye. Nan sa w ye a, ou pale plis ke w priye. Nan sa w ye a, nan sa w ye a, ou rakonte moun afè w twòp. M ap di w yon bagay, lè w rakonte moun afè w, y ap blese w avèk sa yo konn de ou. Se sa moun nan konn de ou, se avè l l ap pran l pou l blese w demen. Atansyon! Gen bagay ou pa pale, ou priye pito. E m ap di w sa, ou p ap mouri nan sa w ye a. M santi pou m di l maten an, w ap rive kanmenm paske Jezi la. M ka konprann ou pa kapab ankò. M ka konprann ou santi ou dekouraje. E m ap di sa, ou rive twò lwen pou bay vag. Gen anpil moun k ap tann pèn ou. Gen anpil moun k ap gade w pou yo griyen dan sou ou. Pa fè lèd, kontinye. Paske w ap rive, w ap rive. M pa konnen ki moun ki dekouraje maten an. Pataje videyo sa pou mwen silvouplè. Bondye va beni w. M pa konn ki moun k ap kriye, ki santi lavi pa gen sans pou li. Oh, m vin di w, Jezi konn chanje livè an ete. Li konn mete moun deyò, wi. Dye konn bay moun sipriz. E pandan ke m pral nan jèn nan, m deklare jodi madi sa, ke syèl la pase nan dosye w la, ke l pase nan maryaj ou a, ke l pase nan travay yo, nan timoun yo, ke l pase nan fwaye w, nan mesye a, nan madanm nan, ke l pase pou l mete tout dezòd deyò e pou l antre lapè. Swa beni a la glwa de Dye.